Salouwe, salouwe, papouvwa lwa yo, vodou djowou yo, salouwe, se mèt kalfou, janbe malè, salouwe pou nou tout. La, nou genyen etwal vodou. Nou konnen nan dènye emisyon nou te genyen ansanm avèk mèt kalfou, janbe malè, nan egzèsis ke nou te fè ansanm, nou te wè etwal vodou a. Kounye a la, m pral kontinye ansanm avèk menm tèm lan pou nou kapab konnen ki kote pou nou mete etwal vodou. Ou menm ki pral, se premye fwa ke ou pral gade emisyon sa a, ti bout egzèsis la, an nou rebati etwal vodou a. Etwal vodou a, li konpoze konsa. Ann ale la, li konpoze konsa. Ok? Jan nou wè m fè ti wonn yo, e se konsa tou n ap fè yo nan prent mouchwa a. Jan nou wè mwen fè ti wonn yo, se konsa n ap fè li nan prent mouchwa yo. Wè li nan prent mouchwa yo, se konsa n ap fè etwal vodou a. Nou wè jan m ap fè li la? Nou wè li? Ok? Nou wè jan m ap fè li la? Wè li? Se konsa pou nou fè l nan prent mouchwa yo. Sa a, se lè n ap sakre mouchwa lwa. Sa a, li menm se lè n ap sakre mouchwa lwa. Poukisa m di se lè n ap sakre mouchwa lwa? Paske gen mouchwa lwa, gen mouchwa gad, gen mouchwa chans. Lè se sakreman n ap sakre mouchwa lwa yo, paske mwen m pa renmen itilize tèm beni mouchwa. Se sa k fè m pa pale nou de beni, m pale nou pito de sakre. Sa a, lè n ap sakre mouchwa lwa yo, ebyen, nan chak prent mouchwa yo, n ap ekri sa nan chak prent mouchwa yo. Nou konnen mouchwa yo ki konpoze de 4 prent. Sa a li menm li rele etwal vodou. Si n ap konte l, ann al konte l ansanm, ansanm avèk mèt kalfou, pou m ka fè nou konprann pi byen. Si n ap konte, n ap wè 1, n ap wè 2, n ap wè 3, n ap wè 4, n ap wè 5, n ap wè 6, pa vre? N ap wè 7, e n ap wè 8. E menm si w wè 8 la, li menm, li repete, men se 7 branch ke l ye, se 7 branch ki repete, lè m di w repete a, ki fonksyone, paske gen yon branch li menm ki fè sa ki rele ouvèti. Ok? E uityèm branch la li menm, se nan kote w pral kontwole l la, lè moun ap make l, se sa k fè, lè w wè yon ougan manbo oubyen yon konesè, yon vodouyizan ki konprann, lè l ap make mouchwa lwa a, ebyen, Mak sa a, l ap rekòmande yonn sou gran papa bò kote manman, grann bò kot manman, yonn sou gran papa bò kot papa, yonn sou grann bò kot papa. Kounye a, ou konnen mouchwa a li menm, li gen 4 prent. Se rezon sa ki fè dènye prent lan nou pral itilize a ki pral ba nou uityèm prent lan, li menm se li menm ki jwe wòl ouvè. Ok, ouvèti. Se li menm ki jwe wòl ouvèti, se sa k fè ke nou di etwal la li konpoze de 8 branch, men se 7 branch ki jwe wòl la nan rekòmandasyon an, ebyen sa k pral fè uityèm lan, li jwe wòl ouvèti. Se sa k fè lè n ap make mouchwa lwa yo, se etwal vodou a pou nou mete nan prent mouchwa yo. Pou ki rezon? Nou konnen chak asanble mistik yo gen sin pa yo. Kounye a, lè m sote sou yon mouchwa, depi m ouvri l, m wè se sin sa m wè nan prent li, m di sa se mouchwa lwa. Sa se mouchwa lwa. Pou ki rezon? Paske m konnen sa, li menm, li se etwal vodou. Ebyen, ki kote nou pral jwenn mouchwa sa yo? Lè n ap make, nou pa bliye, nou gen 3 gwo mouchwa. Nou gen 3 mouchwa prensipal. Nou gen 3 mouchwa prensipal pou n achte anvan. Se mouchwa, ann ale, se mouchwa Dahomey an, n ap achte mouchwa Dahomey an. Ok, mouchwa Dahomey an. Mouchwa Dahomey. N ap achte mouchwa Kongo. Ok. N ap achte mouchwa Nago. Menm si ou te gen lajan pou achte 7 mouchwa, oubyen 21 mouchwa, oubyen 3 mouchwa pou achte avan ki se mouchwa Dahomey, mouchwa Kongo, mouchwa Nago. E se 3 nonchon sa yo ki plis manifeste nan pratik vodou ayisyen an. Ou konnen, n ap swe, n ap swe, n ap travay. E mèt kalfou. Ebyen, se 3 nonchon sa yo ki plis repete nan pratik vodou ayisyen an. E se 3 sa, an tèm de nimewoloji, se 3 sa a, li menm ki pral miltipliye pa, ok, ki pral miltipliye pa 7 la, 7 la ke nou te kontwole nan make mouchwa yo, ki pral ba nou 21. Lè w tande tout moun ap vin di w, oh, 21 nanchon e mistè lwa, 21 nanchon mistè lwa, ebyen se la l soti. Pa bliye lè nou t ap make mouchwa yo, lè nou t ap fè rekòmandasyon nan prent mouchwa yo avèk etwal vodou a, nou te konte yo, se sa k fè lè moun ap make mouchwa a, fòk li trè entèlijan nan sa ki rele rekòmandasyon. Nan rekòmandasyon an, nou te kontwole de 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uityèm lan ki jwe wòl ouvèti. Uityèm lan ki jwe wòl ouvèti. E si n ap pral avè w nan sa ki rele nimewoloji pou n ap wè chak pwent sa yo la, w ap wè se gwo koze. Oke? Se 7 sa a, li menm, ki miltipliye pa 3 nanchon sa yo, oke, ki vin ba nou 21, ou konn tande y ap repete nan tradisyon vodou Ayisyen. Moun ki t ap fè ti egzèsis sa ansanm avèk ou se Mèt Kalfou Jan Bimalè. Nou se Ayisyen, toutotan nou konn valè tèt nou, nou konn valè nou, nou konn fòs nou, enben se pi fasil pou nou defann peyi nou. Men si nou pa konnen fòs nou, nou p ap ka defann peyi nou. Tout sa yo se mwayen pou nou konnen fòs nou, oke, valè nou, lè sa n ap ka defann tèritwa sa. N ap kontinye avèk sa ke nou genyen kòm fòmasyon sou lwa kalfou yo ak legba yo, ok, nou gen fòmasyon sa a ke nou lanse, nou gentan pati avèk yon premye gwoup moun, ou menm ki poko enskri, al enskri. Rele sou 36 92 62 04, ou konnen se plis 509 ke wap mete devan l, se li menm ki genyen WhatsApp sou li, ok, 36 92 62 04, wap mete plis 509 devan ni, si e sèlman si ou andeyò peyi a. Moun ki tap fè ti egzèsis sa ansanm avèk ou, se Janbe Malè tout tan, Mèt Kalfou. Nou konnen ke m renmen nou anpil, se nan sa ke m angaje m e fwote fwon nou ansanm pou limyè Atibon Legba li menm pou l ka blayi. N ap wè yon lòt fwa nan yon lòt egzèsis. N ap tann tout moun ki pral enskri nan fòmasyon ke n ap fè sou lwa Kalfou yo ak Legba yo. Saloure pou nou tout. Janbe Malè.